Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo sa. Non pa m se Menie TV. Jan ke m toujou di l, jodi a mwen pote pou nou de choz ki trè enpòtan e trè enteresan. Jodi a mwen vin pataje avèk nou yon nouvo trik ki trè enpòtan, ki se kòman ou ka pran WhatsApp mennaj ou san ke li pa konnen. WhatsApp yon pitit ou tou si w ta bezwen gen kontwòl li. Pou kòmanse, nou pral nan ekran telefòn nou an, n ap pran aplikasyon sa ki se Play Store. Lè w fini, ou prale nan ba de rechèch la la, w ap make WhatsApp web anlè a la, men li. Lè w make l la, l ap ba ou l konsa. Mwen menm m te tou gen l sou telefòn mwen la, li ban mwen ouvri pa w la, ap make enstale. M ap retounen nan ekran telefòn mwen ankò, m ap pran aplikasyon la, m ap ouvri l. Epi l ap ban m opsyon sa yo. Epi m ap annik pran premye opsyon an. Epi w ap annik akwoche sa, ti kwa sa la. Epi ou fini. Kounye a la ou prale sou telefòn pa moun nan, w ap pran WhatsApp li a la. Epi l ap ouvri, ou ale nan 3 ti pwen sa la. Lè w fini nan 3 ti pwen sa la, epi l ap ba ou sa yo la konsa, epi w ap pran WhatsApp web. Epi lè w fini, l ap ba ou konsa, w ap di ok, j'ai compris. Epi w ap kite l konsa. W ap retounen nan telefòn pa w la ankò kounye la, w ap pran sa w te gen la, epi w ap pase nan ba pa moun nan. Konsa epi l ap ba w sa konsa epi w fini, sa se WhatsApp moun nan ki parèt devan w la. Mezanmi si nou renmen videyo a, pa ezite abòne avèk chanèl la, ban m yon like, epi si gen yon videyo ou ta renmen m travay sou li, kite yon kòmantè, di m sa, m ap fè l pou nou. Ok, mèsi anpil. Pa ezite abòne, pa ezite like, pa ezite kòmante.